Frè m ak sè m yo, n ap selebre jodi a twazyèm dimanch de Pak. Ebyen, dimanch sa a, nou tande yon istwa ki touche nou anpil. Kote de nan disip yo te rankontre Jezi nan lannuit li te leve byen vivan pami mò yo. Men dabò, yo pa t rekonèt li. Kòm Jezi t ap pale avèk yo sou wout Emayis la, epi li t ap eksplike yo liv sakre yo, ke yo kè yo menm t ap bat anpil. Lè Jezi te chita pou manje avèk yo, li pran pen an e li beni li, li kase l, li bay patizan sa yo, epi yo te vin rekonèt li. Sen Lik te konsève istwa sa a, pa sèlman pou nou te kapab gade dèyè e wè kòman li te beni disip li, disip sa yo, men yon fason pou nou te ka kwè sa Jezi fè pou yo a, li kontinye fè l pou nou tou. Lè nou suiv tradisyon sakre sa a, ki se reyini nan lamès la chak dimanch, legliz la vin tounen Emayis pou nou. Jezi pale avèk nou atravè liv sakre yo. Nou kapab pafwa pa ajite de sa nou tande a, men lè nou ouvè kè nou bay lagras Lespri Sen an ki se otè liv la, pawòl yo gen pouvwa antre nan nou. Lè sa a, n ap konnen ke se vrèman Jezi ki t ap pale ak nou. Sen Lik note ke yonn nan disip yo, non l se te Kleyopas. Men li pa di nou non lòt la. Nou chak ki reyini chak dimanch pou tradisyon sakre a, pou nou tande pawòl Bondye a epi selebre ansanm Lekaristi a nan legliz la, nou se disip sa a. Li reyèl pou nou e se pa yon fason fantezi nou kapab di se tankou se Emayis, men nou kapab pote menm jan de disip sa yo te rankontre ak Jezi, nou menm tou, nou rankontre avèk Jezi nan Lekaristi a. Nou fè yonn avèk li nan Lekaristi a. Se poutèt sa, leve vivan Jezi a, se pa pou, se kapab, nou kapab di sa, leve vivan Jezi a, se poto mitan mesaj Pyè, li menm, te bay jou Lapannkot la. Epi, li te vin tounen yon deklarasyon misyon pou rès lavi li. Menm jan ak apot yo, ki te temwen nan premye syèk lè Jezi te leve byen vivan an, Bondye rele nou pou nou tounen temwen nan venteyinyèm syèk la, nan evènman sa a ke apot yo te eksperimante, nou menm tou. Li vle pou nou brav epi rete fèm pou n temwanye transfòmasyon leve byen vivan Jezi pote nan lavi pa nou. Konsa, nou dwe eseye temwanye li atravè bòn aksyon nou. Men, li rele nou tou pou n pale klè avèk foug, avèk lajwa. Se sa ki baz esperans nou ak lafwa nou. E nou konnen, frè m ak sè m yo, sa ki baz lafwa nou an, se ke Kris la te mouri, li leve e l ap retounen. An nou fè efò pou nou kapab imite disip Emayis sa yo ki te vin rekonèt Jezi nan kase pen an, e tou ki t ap koute pawòl li t ap di yo kote yo te vin rekonèt li toutbonvre. Nou menm, chak dimanch, nou reyini pou nou vin koute pawòl la e pou nou vin manje kò Jezikri an ansanm. Sa fè nou kwè toutbonvre lè nou temwanye renmen Jezi ki leve byen vivan an, li ap tounen limyè nan lavi nou chak jou. An nou fè efò, frè m ak sè m yo, pou nou ta kankou disip Emayis yo. Sitou, nou wè li te kite Lik pa ban nou non yonn nan yo, li te ban nou yonn Kleyopas. Ebyen, sa l pa t bay non an, se li nou ye jodi a. An nou fè efò pou nou kapab ale pote bòn nouvèl Jezikri a kote nou pase, pou l kapab vrèman temwanye grandè li atravè tout bòn aksyon Lespri Sen ap poze nan lavi nou pou nou vin temwen Jezi jiskaske nou kite tè a. Mwen swete nou yon bon, yon bòn semèn, kenbe fèm, pa lage.